Donk, mezanmi, pwoblèm tout kote. Pwoblèm, m gen bil nan dèyè mwen. M gen fanm nan dèyè m. Ata gason dèyè m, pwoblèm tout kote. Ou konprann? M fèk rankontre yon ti dam la. Nou chanje nimewo telefòn. So m di manmzèl, an nou ka sot nan date. Manmzèl di pa gen pwoblèm, nou ka al nan date. Ou konprann? So kounye a m di manmzèl, m ap vin chache li a 8 è pou nou al nan ti restoran, pou nou fè yon ti manje, pou nou fè yon ti pale. Ou konnen lè w fèk rankontre moun nan, fò w fè yon ti tan pou w pale, ki bann lòbèy. Ou konprann? So kounye a la, m vin chache manmzèl a 8 è. Lè m gade m wè manmzèl soti avèk yon frè l, yon patnè. M di kiyès ki patnè sa? Li di m e frè l, misye pa vle nan ret nan kay la pou kont li. Mezanmi, nèg la gen 22 zan. Ou konprann, depi nèg la chache yon bagay li fè. Oh non, èske l ka vin avè nou? M pa gen pwoblèm, se frè w. Oh, lè m sou yon byè, misye gentan bwè 22 byè. Lè m ap pran ti pasta pou m manje, misye se steak l ap òdè wi. Misye ap manje gwo m manje sou do m. M pa di anyen. Bil la vini 175 dola. M peye l. M bay vag. So, nan lòt semèn, n ap pale nan telefòn, ou renmen fanm nan, ou pran pòz ou renmen tout fanmi. Pale nan telefòn. Nan dezyèm semèn, li di, manmzèl di, ann soti ankò. M soti. Ou konprann? M pral fè w kite. Misye vini ankò. Misye gentan bwè nenpòt 12 byè nan 5 minit. 12 byè misye bwè. Achte manje, gwo manje. M pa di anyen, m kite w manje. Epi m di yo, m ap vini, m prale nan bathroom nan. M pran machin mwen, m ale, m kite yo tout anndan. Epi pandan m nan machin mwen, mwen chanje voicemail mwen ki di, si ou still anndan restoran an, m ale, ou menm a ti frè w la peye bil la. M nan fèmen telefòn, lè rele mwen, se voicemail ki moute, yo tande sa m di a, bon, yo genlè peye bil la. Manmzèl rele m, joure m, you not a man, oh, you a cheap ass man, I don't need a man like you, a man like you, you know, is worthless, you know, you can't take care of woman, I'm a strong black woman, ou pa ka take care yon strong black woman tankou m, I have my own crib, I have my own car, I have my own job, on ti manje ou pa menm ka peye menm, masisi, malfrendeng, salami, w ap chache fanm, ou pa ka take care fanm. Bon, mezanmi, si yon patnè rankontre w, li renmen w, sa w gen w ap pot tout fanmi w, w ap pote manman w, papa w, frè w, kouzen w al avè w. Non, moun nan se sèl ou menm li vle rekonèt. Kite moun nan fin rekonèt ou, fè bèl ti pale, epi si pou l rankontre fè dine avèk fanmi w, n a fè dine. Ou pa konn sa ki nan pòch moun nan, ou pa konn si moun nan gen kòb, si l pa gen kòb, ou mennen yon ki bann latriye ansanm avè w. Ou mennen yon ki bann endividi avè w. Antouka mezanmi, lè yon jèn gason oubyen yon jèn fanm invite you pou al nan dine avè l, pa mennen frè w, pa mennen sè w, pa mennen kouzin, pa mennen zanmi, ata pitit ou pa mennen. M konn moun ap di, oh frè Enel pa renmen fanm gen pitit. Non, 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 se pa sa. Kite moun nan fin rekonèt ou, epi wa fè moun nan rekonèt pitit ou. Ou pa menm konnen si w pral renmen moun nan menm, ou al fè moun nan fè diskou avèk pitit ou, al manje a pitit ou, al manje a frè ou. Non, pa fè sa. Se pa sa yo bay ti sistèm, ti grangou, ti visye. M di l, m di l nèt. Bay ti visye, ti grangou, ti sistèm, moun ki pa abitye a manje. On gason pa ka ap envi w oubyen yon fanm a envite w nan dine epi pou ap vin avèk patnè, pou ap vin a zanmi, pou ap vin avèk fanmi. Bay ti visye sa yo, ti sistèm sa yo, frè Renel di c'est assez. Ou konprann? Ou konprann? C'est assez. Sispann mennen moun lòt moun nan restoran avè w lè w pral nan date. M fè video pa m, fè video pa w, ou fache al nan mache, ou ka tiye kò a men w pa ka tiye nanm nan. Frè Renel m fè video.